Jezi, nou ba w glwa, onè, lwanj ke w menm sèl merite, nou egzalte w, nou manifye w e nou glorifye w, ou menm ki sen, ou menm ki toupwisan. Wi, Senyè, ou souverènman elve e nou adore w nan moman sa. Nou ba w glwa ke w menm sèl merite. Senyè Dye, a legzanp de priyè ke Jezikri te montre nou, Senyè Dye, nan moman sa nou vle beni non w e nou mande w, Senyè Dye, ke rèy ou kapab etabli, ke rèy ou, Senyè, kapab etabli, ke volonte w kapab fèt, Senyè Dye, nan lavi nou, nan fanmi nou yo, menm jan volonte w, Senyè Dye, li souveren nan syèl la. Nan moman sa, Senyè Dye, nou beni non w dèske w ba nou privilèj ankò pou nou kapab ansanm nan lè sa. Mèsi pou moman beni ke nou pral pase avèk chak grenn moun ki va mete tan sa apa pou yo kapab tande e pou ke nou kapab, Senyè, aprann ansanm. Paske nou reyalize, Senyè Dye, ke nan lavi se toujou yon aprantisaj ki pa janm fini. Ou menm ou pa janm sispann revele w a nou menm. Senyè, se konsa tou nan tout aspè nan lavi nou, nou toujou gon bagay de nouvo nou kapab aprann ki ka fè nou, Senyè, de meyè pèsòn, de meyè kretyen, de meyè mari, de meyè madanm, de meyè paran. Senyè, nou mande w tanpri nan moman sa, Papa, ke Sentespri w va asiste nou, ke tout sa nou va di, ke tout sa, Senyè Dye, ke nou va fè, Papa, ou va pran plezi ladan l, e chak grenn moun ki va tande, ki va gade, yo va edifye, yo va beni. Senyè, o non de Jezi nou priye w ki ap viv, ki ap renye o syèk dè syèk. Amèn. Amen and amen. Praise God. Amen. Eh bien, voilà, mes chers amis dans le Seigneur, nou directement en studio de la station de radio El Shaddai, de la station de radio télé El Shaddai. Amen. Ebyen, First Lady, nou, jodi a, se yon privilèj pou nou genyen avèk nou, pou nou genyen le Père, le Fils, le Saint-Esprit, et surtout pou nou genyen nos téléspectateurs, téléspectatrices de partout. E nou vle di yo, you are the best, ok? Ou espesyal pou nou. E ann rapidman salye kèk zanmi ki la, number one, le number one. Tout lòt yo se number two, men gen moun ki number one, hein? Nou salye sè Desceline Sarah, nou salye William Fleur Turin, Fer Turin. Fer Turin. Nou salye sè Sarah Rogers. E nou salye sè Shelda Grace. Nou salye sè Serenity Stuart Destiny. Nou salye sè Nerly Testament. Hello, daughter. Yes. Nou salye sè Jenny Estimé. Nou salye sè Rosette Georges. Oh, nou salye sè Rosette. Ah bien, ann nou avanse, ann nou kòmanse avèk sijè nou. Nou salye sè Immacula Richard. Nou salye sè Najla Pierrot. Nou salye sè Marlie Christ. Nou salye sè Sherly C. Nou salye sè Sultane Joseph. Amen. Nou salye sè Marise Rivière. Ebyen, nou salye frè Fabien Fiefie. Oh, nou salye sè Myrtha et la plus grande personne de la famille. Ah oui, nou salye sè Marie-Ange Dynasty. Oh, nou salye la famille Ménard, nou salye le frère Christner, nou salye le frère Mitch, la sœur Ruth. Oui, nou salye toute la famille Ménard, le pasteur Verdieu Ménard, nou salye sœur Verdieu, nou salye toute la famille. Oui, nou salye le frère Mikado aussi. Oui. E fanmi m se fanmi w. Nou salye avèk madanm ni tou. Wi, a tout madanm ni. Nou salye sè Mirlande Nestor. Nou salye sè Louis Les. Yes. Ebyen, nou salye tout zanmi ki deja branche. Ou konnen se yon emisyon ki ekstraòdinè. E gen moun ki toujou ap gade nou. Kòman ou wè nou jodi a? Fò nou, m tande, m pa nan bagay konsa avè nou timoun. Fò nou ba yon ti tan, ba yon ti tan, ba yon ti tan pou yo byen gade. Men ou menm ou toujou gen konpasyon, mizèrikòd, senpati. Oh my God. Ou konnen se sa k fè m renmen w anpil, hein? E moun mwen yo ye. Wi, ba yon ti tan. Wè, y ap monte, yo kòmanse ap bay anpil. Sè Lola Max Felix, y ap bay anpil kè, kè, like. Donk, Sè Marie Biyèl, Bondye beni w. Ba yon ti tan. Ok, ba yon ti tan, Sè Talita Komi. Ba yon ti tan. Ba yon ti tan, ba yon ti tan. Ok, bon, Sè Shaina ban nou ti tan. Ebyen, pandan n ap bay yon ti tan, nou, jodi a nou gen yon espesyal priyè nou pral fè an 3 kategori. Tout moun ki poko marye, tout moun ki marye men ki an difikilte, e tout moun osi, tande byen, tout moun osi ki marye ki poko gen pitit. Sa se 3 priyè avan nou kite platfòm nan, avan nou kite studio a, fò nou fè l. First Lady, ok? Paske nou pa vle fè pitit ankò, nou di Seyè a sa. Nou gen 3, mes chers amis. Nou pa kwè. Nou, wi, nou pral kite pou plis. Serenity Stuart, nou kite, ou konprann, pou Mendy Gracious, wi, pou frè Mendy avèk madanm ni, nou kite pou yo. E kounye a, nou pa sou sa. Yeah, sa vle di ke n ap kite pou lòt moun sa yo, men nou menm, Bondye konnen, Bondye konnen. Bondye konnen, nou fòk gen kouraj pou di sa, sè Shaina. Nou pa nan anyen. Nou pa nan anyen, kisa k pou fè moun ansent? Se lè w nan yon bagay, nou pa nan anyen, sè Shaina. Hein, nou pa nan anyen, se, nou pa nan anyen, fò nou ka konsyan, e sa pa ka rive, hein? Sa w wè? Bon, ti bagay yo, mwen yo t ap di deyò a, pastè, la ou pou kò w. La m pou kò m. Oh God, bon, bon, sè Shaina ban m yon bagay deyò a, bon. Deyò a pa gen anyen. Nou salye sè Linda Duroseau, m salye w, m pa wè w menm. Nou salye sè Ilvine Delma. Mezanmi, ann nou avanse. First Lady, kisa nou pote nan kabare benediksyon an pou pèp Bondye a, pou tout moun k ap tande? E nou remèsye le Senyè, fò nou di sa, yon pakèt fanmi ki rele nou, ki text nou. Nou kòmanse avèk des ede des familles pèsonèlman tou, ki pran nòt, gen fanmi ki temwaye ke se atravè la famille d'aujourd'hui ki fè yo pa separe. Gen moun ki te sou lis divòs. M ta renmen w tande sa e trè byento First Lady n ap gen temwayaj. N ap gen temwayaj pou de koup ki di men kisa Bondye fè pou yo atravè la famille d'aujourd'hui. De madam ki reyalize yo vin pi bon madanm, mesye ki reyalize yo vin yo amelyore, e jèn tou ki reyalize si yo te gentan al marye san yo pa t tande la famille d'aujourd'hui, sa te ka difisil e te ka gen move rezilta. E nou vrèman gen de temwayaj ekstraòdinè, nou bay Bondye glwa, nou di Bondye mèsi dèske travay la, l ap fè kous li. E youn nan bagay nou vle remèsye tout moun ki pataje. Ou pa konnen, ou pa ta ka imajine jan w fè kè nou kontan lè w pataje, ou like paj la, e ou share, ou subscribe, ou fè kè nou kontan. Gen moun se lè w ba l lajan kè l kontan. Nou menm depi w wè se La Famille d'aujourd'hui, nou nan platfòm nan, se lè w share, ou like, ou comment, kè nou kontan. Ebyen, First Lady, yes, Evangelista Gogo, great job, Sè Talita, Sè Tabita Dede, Sè Yannick Jean Louis, mezanmi, nou salye tout zanmi, tout moun. Nou pral avanse, Sè Céline Jean Paul, God bless every single person here. Yes, First Lady, ann nou pale kisa nou pote pou telespektatè nou yo, zanmi nou yo, moun ki pwomote travay la. E jodi a m ta renmen sou chak account ki la yo, pou n ta wè live sa a. Pou n ta wè live sa a, ou share li bay tèt ou, e ou share li nan gwoup ou ladann yo. Ann avanse. Nou salye Mirlène Casimir, que Dieu te bénisse, hein. Bienvenue. Nou salye Ferdinand, Ferdinand Prophète, God bless you. Nou salye tout zanmi, tout fanmi ki la. Anben, First Lady, ann pa kontinye gade pou nou pa retade, paske nou konnen nou p ap ka rete anpil jodi a, vu de anpil lòt inisyativ, responsablite. Yes! Ebyen, bonswa tout moun. Nou potko gen posibilite pou nou salye e pèsonèlman, nou salye tout moun. Nou kontan avèk ou ankò yon fwa. Men avan w kontinye, excusez-moi, mais tu es très jolie, hein? Oh, merci. Tu es très belle. Merci. Tu es très belle. M sa m ap gade aprè, ou konprann. M konprann, donk, lè w ap al chita bò kote yon moun konsa. Oh my God, j'ai envie de me remarier, de me remarier, de... Attention, hein, Jésus. Ann avanse. All right. Yes. Donk, pas, jan ke nou di, nou p ap rete anpil jodi, an. N ap, e nou p ap brèf, nou p ap bagay, men nou vle sitou poze yon kesyon. Donk, se yon kesyon paske nou reyalize sitou anpil fwa pastè gon seri de apwòch ke li konn fè, pa egzanp, gon istwa kote ke te genyen yon, de moun ki te gentan marye e poutan dam nan pa t menm konn vrè non mari l. E se te ti sinon an li te konnen. E lè papye rezidans yo ap plede vini, chak fwa li wè yo, li voye yo tounen paske li pa t konn non moun nan ki te sou anvlòp la. Donk, de seri de bagay konsa. Donk, sa vin pote nou a poze yon kesyon. Yon kesyon ki ase senp. Yon kesyon ke nou ta ankouraje chak moun pou yo poze tèt yo. E kesyon an, li vrèman, vrèman senp, se a kèl pwen ke ou vrèman konnen konjwen ou? Waw! A kèl pwen ou vrèman konnen konjwen ou? Èske ou konnen konjwen ou? Se byen antandi ou p ap janm konnen yon moun a 100%. Sa se sûr. Trè byen. Ok. Men, menm avan ke ou marye avèk yon moun, genyen kanmenm kèk bagay ou sipoze konnen. Ou sipoze omwen gon ide de yo, de moun nan. E apre yon sèten nonb de tan ke nou ansanm, nou pa ka tankou moun, de moun ki de etranje. A chak stad nan maryaj la, apre 1 an nou pase ansanm, gon konesans anplis ke nou genyen. Apre 3 zan, gon konesans anplis. Apre 10 an, gon konesans anplis. E pou moun menm, e nou genyen de moun vrèman ki se de ewo e ki se de modèl an tèm de fanmi e de koup, ki fete 25 an, 30 an, 35 an maryaj, 50 an maryaj menm. Donk moun sa yo, asireman si, e se yon bagay nou gen pou nou fè, jan ou di nan konferans ke nou gen pou nou òganize trè byento, pou nou kite moun sa yo pale de eksperyans yo, pou nou kite moun sa yo pale tou de kisa ki fè baz siksè maryaj yo, ki fè ke pandan gen de moun ki pa dire 3 zan, yo menm yo dire 30 an. Pandan gen de moun ki pa dire 5 an, yo menm dire 50 an. Donk nou ta renmen tande moun sa yo. Men, e jan n ap abòde kesyon kounye a, se a kèl pwen vrèman ke ou konnen moun sa a? Waw, sa yon bèl kesyon. Paske yonn nan bagay dèfwa ki konn reyalize, e nou reyalize, se ke, e pastè di l a plizyè repriz, jan ke nou te fòmate pou nou antre dan le maryaj, li anpil fwa li ewone. Anpil fwa li pa bon. Nou pa prepare vre pou nou kapab antre dan le maryaj. Fi a gon fason li te grandi, gason li te gon fason li te grandi, epi nou vin lage anndan on bagay ki fè ke nou ap genyen tire pye, ki fè gon seri de sitiyasyon ki konn ap devlope, paske jisteman, nou pa konnen premyèman, premye bagay la nou pa konnen a kèl pwen gason a fi diferan. Waw. Nou pa konnen a kèl pwen gason avèk fi diferan. E sesi nou diferan a tou lè nivo. Nou diferan nan fason ke nou reflechi. Nou diferan nan fason ke nou resanti on seri de bagay. Nou diferan nan tout fason. Pa sèlman de fason anatomik, kote gason gen cheve kout, fi gen cheve long, kote ke nan pati jenital yo, pa gason an fèt on jan, pa fi a fèt on jan. Se pa sa sèlman ki diferans yo du pwen de vi mòfolojik ou anatomik. Men a tou lè nivo nou se de zèt ki diferan. Donk, lè Bondye fè nou diferan, se jisteman pou nou kapab konplemantè. Men malerezman, nou konn wè ke anndan koup la, chak moun ta renmen ke patnè la egzakteman menm jan ansanm avèk li. E li pa janm bon konsa si nou tou lè de a 100 pou 100 menm jan. Trè byen. Li p ap fè ankenn sans. Donk, nou se de zèt ki ekstrèmeman diferan. Pa egzanp, n ap pran yon egzanp ki senp. Fi se yon èt ki ekstrèmeman emosyonèl. Gason se yon èt ki ekstrèmeman lojik. Eksplike sa. Pou gason, se plis rezon e lojik. Pou fi, se plis emosyon. Pa egzanp, ann di gen yon sitiyasyon ki prezante. Yon gason pral di w, bon, men m panse ke tèl bagay, fè tèl jan, fè tèl bagay, fè tèl jan. Yon fi pral di w, kèt, m santi m tris, m santi m, ou konprann? Donk, fi pral plis pale w de santiman l. Se pa di ke nou di ke fi a pa gen rezon, li pa gen lojik. Se pa sa nou vle di. Men fason ke nou abòde sitiyasyon yo, anpil fwa, li ekstrèmeman diferan. E ankò, jan nou di, se rezon sa a ki fè ke nou se de zèt ki konplemantè. Paske lè ke kounye an, aspè santimantal fi a vin mete avèk aspè rezon e lojik gason an, donk, a se moman nou yonn konplete lòt. Paske nou tou lè de pa ka lese nou anpòte pa lèzemosyon, nou tou lè de tou pa ka rete sèlman nan lojik, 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 epi nou pa gade santiman ki degaje nan kèlkeswa sitiyasyon an. Yes. Donk, lè kounye a nou poze kesyon a kèl pwen ke ou konnen patnè w. N ap pran, n ap kòmanse trè, trè, trè ba. Si pa egzanp nou rive nan yon restoran, epi mari a oubyen madanm nan deplase, sèvè la vini, èske w konnen san ke moun nan pa bezwen la, ou konnen zye fèmen sa w ta ka kòmande pou li? Waw. Ah, ah, sa ekstrèmeman enpòtan paske m gen yon petit istwa mwen konnen de yon koup e madanm nan t ap viv isi e l al marye a mari a Ayiti. Mentnan, gen 2 konsil, youn pran mari a, youn pran madanm nan. Wi, yo fè sa anpil. Lè yo gen yon ti dout, yo fè premye, ann di pa egzanp, yon mari oubyen yon madanm e aplike pou konjwen an ki ann Ayiti. Konjwen an prezante pou kont li nòmalman avèk tout dokiman l. Men, si yo gen yon ti dout, kèlke pa, yo pa fin twò konprann yon bagay, a se moman, yo mande fòk moun nan ki isi an antre ann Ayiti pou yo fè sa yo rele yon dual interview, yon marriage interview, e a se moman, yo pran yo separeman, jan w di an, epi yo poze yo yon seri de kesyon. E anpil fwa, ou gen dwa wè yo poze 5 kesyon epi an reyalite se 10 kesyon li ye oubyen 5, ou gen dwa wè yo poze w 50 kesyon epi an reyalite se 10 kesyon oubyen 5 kesyon. Sa vle di gen yon seri de kesyon yo repoze w li tèlman sou yon fòm yo chanje l, ou pa menm reyalize se menm kesyon an yo poze w. Epi se la w pral tonbe a. E fò nou di, moun sa yo jiskaprezan mesye Ayiti, sa m ap di w la, se yon bagay de 10 an deja, paske yo pran mesye a, yon konsil pran mesye a, yon konsil pran madanm nan. Y al poze yo menm kesyon. Sou koulè rad, ki koulè mesye a renmen? Yo poze menm madanm nan menm kesyon an. Yo pa menm fè yon pwen de resanblans. Pa janm gen youn nan yo de, nan yo ki di menm bagay. Sa di ke tout sa y ap di kontrè de sa chak ap di. Mentnan, arive kounye a yo vin mete yo tou lè de chita ansanm pou yo ka wè bagay la, yo refè menm bagay la ansanm, youn pa konn lòt. Mentnan, li trè enpòtan kesyon sa w poze a, e m panse jodi a se yon kesyon pou n chita sou li, pou n analize l, pou n dyagnostike l, dekòtike l, e pou nou kapab gade, reyalize ki pwoblèm nou genyen. Paske nou panse nou konn moun nan. Se la nou toujou fè erè a. Nou panse nou fin ok, a, m gen 5 an entèl, m fin konn entèl, m gen 10 an, ou pako janm konn moun nan. Mentnan, lòm nan se tout yon trezò li ye. Se chak fwa w ap eseye konnen l, w ap vin konnen l plis. E se chak jou tou w ap viv yon moun, w ap vin dekouvri de nouvèl fason moun sa a renmen. Mentnan, sa fè m mal jiskaprezan mesye Ayiti, madanm nan fè tout demach, yo vin reyalize, semble-t-il, se yon maryaj biznis. E poutan se pa vre. E poutan se de moun ki vrèman renmen, men akoz youn pa t konn lòt, yo pase akote de kesyon e yo mete yo chita ansanm, youn pa konn lòt. Yo pa konn kisa, yo poze madanm nan kisa mesye a renmen manje, madanm nan pa konnen. Yo poze mesye a kisa madanm nan renmen, sa l di a kontrè de sa. Èske w konprann? Pa gen ankenn pwen komen antre yo. Li vin sanble yon bagay ki gen yon dout ladan l. Alò, c'est pour vous dire, mes chers amis, que nous sommes à l'ère d'un moment très difficile en famille. Se pa jis marye, men se kisa nou ap chèche konnen davantaj. Se sa k fè, yon moun ki te LPN, li travay, l al lekòl pou l vini, ede m non, pou l vini yon RN. Yon moun ki te RN, l al lekòl, li travay pou l vini yon BSN, BSN oubyen yon NP. Mentnan, enben se de mèm, la relasyon familyal pa ka statik. Otomatikman ou kite relasyon familyal la statik, li pèdi savè, li pèdi gou. Otomatikman ou kite l statik. Kisa sa vle di yon relasyon statik, yon relasyon tradisyonèl, yon relasyon ki bored? Yon relasyon travay, kay, pitit. Depi konsa l rete sèlman, to ou ta ap gen dispit nan kay la. Travay, mezon, anfan. To ou ta. Paske li one, two, three, one, two, three, one, two, three. Tout sa w ap fè chak jou menm jan, li vin pa gen menm sans ankò, li vin pa gen menm gou ankò. Manje w manje chak jou menm manje a pou wè, èske w ap rebite l? Ok. Sa vle di ke fanmi lan, le foyer, se tout on sistèm li ye. Se chak jou pou nou kreye on lòt anbyans. Kreye des sorties ansanm. E jiska prezan m ap pale la gen moun pou jis yo pa ansanm ankò, yo pa t janm konn gen des sorties ansanm. Wi, paske date la, se te avan maryaj. Donk aprè maryaj, pa gen afè, ou konprann, ti sòti a de, ou konprann, non. Se kòmsi tout honeymoon nan, se tousuit aprè yo fin fè seremoni legliz la, oubyen bò plaj la, oubyen nan kot la, Epi aprè, e ankò, les rituels se présentent. Mentnan, otomatikman ou kite yon fanmi statik, ou kite yon koup statik, li sou le pwen de kraze. Ah, dèfwa nou di se dyab. Wi, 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 fò nou di wi, le diable utilise toujours des stratégies pour briser les choses sacrées. Men, gon pakèt erè ke nou fè, nou kite pòt yo ouvèt, e se nou ki bay aksè. Paske, ann pran egzanp, yon madanm ki nan kay la, li pa janm fè l bèl. Mari a toujou se yon moun ki pa janm mete l fre. Li pa janm al nan yon gym pou l fè yon ti egzèsis. Premyèman, libido yo diminye. E pandan w di sa, pastè, pandan w di sa, jisteman, se yon bagay ki osi senp. Antanke fi, fòk ou konnen si ki stil de rad si w mete l, mari w ap kontan. Ki jan si w penyen tèt ou, ou konprann mari w ap kontan. Ki pafin La maintenant tu me touches là ma fifi. Jesus! Ah! Shekel! Afè m ranpli la. Gen de rad ou fi met nan kay. Fò fè atansyon. Fò nou chache, chase lakay nou lè neglijans. Ah, e mari m li ye, ou konnen li fin abitye avè m. Pran mwen jan w wè m lan. Non, never do that. Paske gen danje nan sa. E se nou konn koz lespri moun nan sot sou nou. M ap toujou di nou, se sou tè a nou ye. Ou sipoze toujou fè tèt ou bèl. Ou sipoze toujou fè tèt ou bo. Ou sipoze toujou entretenir ce corps que Dieu nous a donné. Pa fè neglijans ladan l paske tout neglijans yo pral gen konsekans sou relasyon w. Ann avanse First Lady. Amen. Donk jan nou di, nou pran bagay ki pi bazik yo, kòmsi gou du point de vue de couleur, gou du point de vue de pla, ou konprann, gou du point de vue de parfum, ou konprann, gou du point de vue de kèlkeswa bagay e ke ou ka wè. Ann di pa egzanp ou vle fè konjwen w on kado. Men èske w ap jis, ah, w achte yon bagay ba li, men oubyen èske w ap chèche konnen vrèman kisa k ap fè l kontan, kisa k ap fè l plezi, kisa ke l renmen. Ou konprann? Pa egzanp, ann pran egzanp ki senp. Ou gen dwa genyen yon konjwen ki pa renmen bijou. Epi, se fèt li, paske se fèt li, ou jis deside, bon, w ap achte yon bèl bag, oubyen w ap achte yon bèl chèn. Men, moun nan pa renmen bijou. Donk, pou petèt pa blese w, pou petèt pa ofanse w, moun nan pa di anyen. Moun nan di w mèsi, li montre w li kontan, eksetera. Men pandansetan, li pa pran plezi ladan l, paske se pa yon bagay li renmen. Donk, si ou te konnen moun nan, si w te konnen vrèman gou li, ou t ap pran tan w pou gade, oke, kisa petèt li ka gen bezwen, oubyen kisa ou konnen ke l te vrèman toujou vle oubyen l vrèman renmen, e ou chèche yon fason pou ba li egzakteman, paske si w ap bay yon moun yon kado, fò moun nan pran plezi nan kado a. Se pa sèlman ou kontante w, menm si kado a te vann 1 milyon dola, si se pa yon bagay li renmen oubyen si se pa yon bagay li bezwen, li p ap pran plezi ladan l. Ban m retounen, ann retounen sou rad la. Ou renmen pati sa a? Wi, non, paske antanke kretyen, antanke moun k ap sèvi Bondye, dèfwa se sa k kraze nou. Nou trè neglijant ou neglijan nan teni nou yo. E se kòmsi akoz nou fin marye deja, e se yon pakou ki fini. Se kòmsi lit la, se te, ya, se te pou nou rive nan maryaj. Se pou nou te ansanm. Pwen final. Men, être ensemble pa vle di amour. Sa vle di ke gon teni yon fi mete nan kay la, sa te di beaucoup. Ay, tu ris là toi. Tu ris là toi. Men, gon jan, gon rad, yon gwo, gwo bout rad mèmè. Ou met yon gwo blouz. Ou met yon gwo bagay, kòman rele gwo moumou. Ou met yon gwo moumou. Pa vin di m, oh cheri, nou konnen kretyen nou ye. M ap di nou, fò n fè trè atansyon a bagay kretyènte sa. A bagay nou pran pòz levanjil nou anndan kay la, nou pran pòz gwo kretyen kretyèn nou, e sa k fè ti medam nan lari yo pran mari nou, ti medam nan lari yo pran madanm nou, paske ti mesye nan lari yo pran madanm nou, paske nou neglije tèt nou pou n konnen se moun nou ye. Nous ne sommes pas des anges, vous êtes des humains sur cette terre. Vous avez des deux yeux. Sètadi ke gon jan madanm nan sipoze konpòte l nan kay la. Gon jan mesye a sipoze konpòte l nan kay la. Sètadi ke, mes chers amis, on fanm ki fanm, se pa kriye pou ap kriye lè w wè gen kèk bagay k ap pase devan w, ou menm ou pa mete w nan pozisyon. Paske relijyon vin kokobe nou. Relijyon detwi nou. Relijyon fè nou pa stile ankò. Relijyon gen moun, ou wè jan m ye la, gen nèg k ap gade m yo di, a pastè sa a, li se twò jèn jan. Anben, m al mete kò m tankou ti lepè, mon frè, pou m gen yon bèl fi konsa. Epi kounye a, lè l wè yon ti jèn jan nan lari a, sa w pral di l? Menm si l gade li pa di anyen, men nan emosyon l, nan lespri l, li ka peche. Paske nou rive nan yon tan kote yo fè nou konprann yon Bondye, yon Bondye kouvri tèt, yon Bondye kouvri tout kò ou, epi yo fè nou konprann nou pral nan syèl. Mwen menm vin di w fè trè atansyon a fwaye w. Pou w kapab konpòte w antanke èt imen nan kay la. Anpil fi k ap tande m la, fwaye nou an difikilte, se nan neglijans nou. Nan pran pòz sè Jezi nou. Fò nou pale avè w. Nan pran pòz frè Jezi w. Pandan ke w bliye moun sa se yon imen li ye. Ou bliye ou gon atirans pou ba li. E dè de kote. La femme même a été créée à l'attirance de l'homme. Aïe. Là, je parle français, n'est-ce pas? La femme a été créée à l'attirance de l'homme et la Bible claire, dans le livre de la Genèse, la femme a été créée pour la gloire de l'homme. Une femme qui ne sait pas ce qu'il est, son problème ou ye. On fanm ki pa fanm, e pa paske w pote lèzògàn femèl ki fè w fanm. On fanm ki fanm, se fanm nan konn valè l, li konn kiyès li ye, konn kapasite l. E m ap di jodi a, tout fi ki fi la, ki solid, pa gon gason ki ka kanpe devan on fanm ki solid. Ou wè m di sa devan madanm mwen. Lè w wè on gason ap pede joure nan kay la, se nou k fè sa. Paske nou pa ranpli wòl nou. Bon, m fini wi. Lè on gason, li mechan garyon, l ap pede boude, tededede, nou gon travay nou pa fè. Èske ou ka mete on gason ajenou? Ou ka mete gason ajenou, fè l kouche atè, fè l woule atè, menm jan on ti remote control, epi w ap jwe on ti tonton. Parce que nous sommes êtres faibles devant cette multitude de la femme. Pa kite okenn moun ap vin ba nou, je suis un pasteur, men lè m ap pale de afè fanmi, retire bòd bay pastè la, ann pale de imen. Paske se pwoblèm sa nou genyen, nou pran tout tit mete devan, epi nou pran pòz Sen Jezi nou, epi pechadò parèy nou pase nou pa genyen. Se sa k fè fò nou vin tande la famille d'aujourd'hui, paske se pa yon etranje ni yon payen k ap pale a, c'est un pasteur. Men avan m te pastè, m se yon èt imen. Avan m pastè, m gen san nan venn mwen. Èske w tande sa m di la? Sa vle di ke mwen menm òdone madanm mwen. Dèfwa m konn ba l kòb, m di cheri, konnen, ou wè 1000 dola sa a, 1000 dola sa a fè w bèl. Fò al fè w bèl. Sa retire kò, pa mete kòb makèt ladan l, kòb lèt timoun. Tout jounen w pa ka nan pitit timoun, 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 timoun. Gen de tan pou timoun yo, men gen de tan pou teke mari w. E teke mari w nan dimansyon pou teke l. Pa fè m ranpli la non, nou gen yon abitid fè m ranpli. Fò teke mesye a nan dimansyon pou teke l. E se erè sa nou fè. Erè sa nou fè. Nou vin konprann ke se peye bil ki fè moun renmen nou. Nou vin konprann se achte gwo machin ki fè yo moun nan ap rete. E poutan, atirans kòporèl la, jodi a m vin, oh, nou vle pale èske w konn moun sa? Atirans kòporèl la ekstrèmeman enpòtan. Gon jan fi a penyen l atire w. Gon jan l met on ti poud l atire w. Gon jan l makiye l atire w. Gon rad li met sou li pitit gason mwen. Ah! Brrr, Jezi desann. So fò nou pa bay tèt nou manti. Mwen menm m pa vin fè okenn moun fake la, vin pran pòz pastè sesi, dididi. Mwen m pa nan mòd bagay sa yo. M pral nan syèl mwen menm. Se sou latè m ye. E m di l nan legliz, m di l tout kote. Madanm mwen konn kiyès mwen ye. On est sur la terre, ma fifi, n'est-ce pas? Donne à César ce qui est à César. À Dieu ce qui est à Dieu. Nou pa janm konn konprann sa. Se pa sèlman lajan Jezi te vle di, tout bagay. Sa k pou mari a ba li l. Pa vin pran pòz, oh cheri, ou konnen, tededede, tededede. Ou bezwen tekè mari w, papa, manman, tekè mari w. Si w pa te kè l, gen yon pakèt moun nan lari a. Dayè, youn nan bagay pou medam yo trè konnen jodi a, l'être masculin est en voie de disparition. Se fò m fè yon etid pou nou apwofondi. Se nan inivèsite w vini. L'être masculin, oubyen sa n ta vle di, le mâle homme est en voie de disparition. First Lady, ann kòmanse dès le départ pou nou al wè kòman èt sa fè diminye konsa. E nou pral ba w tèks biblik ki di, sèt fi k ap kouri dèyè yon gason. Sa k fè lè w madan marye ou gen mari w, fò w jere l. Si w pa jere l, y ap jere l pou ou. Haa! On sèl, on gason pral gen sèt fi k kouri dèyè l. Ann analize depi Lansyen Testaman. Lansyen Testaman, se son lè gason ki te dwe ale a la chas. Pa egzanp, l'âge de la pierre taillée, les indigènes, hein, e se yo ki te al a la chas. Sètadi ke anpil gason mouri nan chas, chas dè boufalo, chas dè lyon, chas dè bèt sovaj pour la sécurité de leur famille. Se gason. Les femmes ne devraient pas sortir, la femme ne devrait pas laisser la famille. Ok? C'est que les femmes restaient à la maison pour prendre soin des enfants. C'était comme ça que c'était. Maintenant, pou nou remonte à la colonie, le temps de la colonie, sa di ke nou pral wè gen plis gason k mouri nan tan de la colonie. Paske les esclaves mâles, yo fè yo pase plis mizè. Les esclaves des femmes, yo sitou te itilize kòm sèvant chez les colons. E yo pa t janm gen yon travay si di ke les mâles. Mesye yo te toujou gen des sang de révolte. Lè yo revòlte, yo tiye yo. A, èske w la? Se ke la ankò, mal yo ap, mal yo prale. Lè w pral pran Premyè Gè mondyal, Dezyèm Gè mondyal, se te entèdi d'une une femme pou te nan lame. Se ke fi a te gen dwa gen yon zam lakay li pou l defann tèt li, wi, men l pa t gen inifòm militè. E kèlke ra fanm yo te vin dakò antre nan lame dan lansyen, dan la dezyèm gè mondyal, se paske tèlman pa t gen gason ankò, yo te oblije pran medam yo. Kèk medam ki te volontyè, epi yo te aksede yo dan lame pou yo te kapab konble les vides des hommes, paske nèg yo tèlman mouri. Paske n'oublie pas, dans l'Ancien Testament et même sur les empires romains, les guerres ont été physiques. Se pa t gè kote ou peze bouton jodi a menm jan avèk gè nikleyè oubyen gè dè misil. Se da gè, se te dè gè fizik, dè gè a epe, a javlo. Se te dè mal, dè gason ki fezè toujou dè gè. Sa vle di ke mesye yo diminye. Mentnan, ou vin retounen aprè gè, fwa nou vin retounen la gè, la gè Irak, Iran, gè Vyetnam. Ok? Premyè gè mondyal, dezyèm gè mondyal. Gè se, se, la, la gè de CCC, la gè fwad. Ou vin tonbe nan plizyè lòt gwo gè ki te genyen dan le tan. Gason yo mouri pa pil e pa pakèt. Kounye a, nan maladi, gason ne résiste pas Autant que la femme. autant que la femme dans les maladies mortelles. Paske la femme gon dégajman de sang chak mwa, sa di ke gon renouvèlman d'esprit, gon renouvèlman de grâce, gon renouvèlman de santé ki fèt dans la femme. Paske pi gwo maladi nou se nan san nou chita. Sa di ke lèzòm yo mouri pa pil e pa pakèt nan lopital paske lèzòm frape pa dè maladi. Menm jan medam yo, men medam yo reziste e jiskaske medam yo ka geri otomatik san medikaman, pandan ke gason an pa ka geri san medikaman akoz li pa gen yon degajman de san. M ta renmen nou sezi. Mentnan, lè w vin rive kounye la, nan tan kote ke ou vin tonbe nan omoseksyalite, Omoseksyalite a vin plis an vòg aktyèlman, kote ou vin jwenn on 20 pousan, mete l 20 pousan, men li ka li plis wi, on 20 pousan dèzòm omoseksyèl ki pa sou fi ankò. Ok? Ah, just think. So, kounye a la, nou vin rive nan yon tan kote gon karans, rete 80 pousan dèzòm. Si nou mete l konsa an parantèz. Ou gen 30 pousan ki mouri atravè lè gè. Ou wè m mete l 30, m te ka mete l plis wi, men m mete l 30 pousan. Sa vle di ou gentan gen 50 pousan èt maskilen ki pa nan lis lan ankò. Èt maskilen ki pa nan lis lan ankò. Hello? At least, ou gen 10 pousan ki nan men yon madan marye deja. Sa fè 60 pousan ki deja prèske pa nan afè moun ankò, nan sosyete oubyen ki pa nan, ki pa challenge ankò. Ann ta mete ou gen 10 pousan ki nan vòlò. Se yon analiz m ap fè avè w. 10 pousan nan vòl kote ke yo nan prizon. Sa ki kondane a pèpetite oubyen pa janm lage. Ou gentan nan konbyen pousan? Ou nan 70 pousan le mal ki prèske pa egziste ankò. Hello? Ou gen 20 pousan. 20 pousan maladi wonje. Sètadi ke ki pa mouri non yo menm, men ki malad grav. Swa ki entène, swa ki nan ICU, swa ki sou kabann lopital, swa ki nan sou le lit de mort. At least ret 10 pousan. Sa m vle di w, e tout medam k ap tande la yo, ou pral wè chak moun ou kite, ou ta panse ou pral jwenn yon lòt, se yon lòt pwoblèm ou jwenn plis. Sa k pase? Se pou pwoblèm entèl kite l. Pa panse ou menm ou pral ka korije entèl paske entèl kite l. Erè grav. Lè moun nan vini, l di w bon, madanm nan pa t bon, mesye a pa t bon, bledebledede, paske yo pa t janm chita ansanm vre pou youn konn lòt. Paske gen moun ki panse kou l fin marye, epi sa va. C'est l'homme le plus parfait, c'est la femme le plus parfait. On gason te pran ki pa fidèl depi nan renmen, ki pa t fidèl depi nan lè l ap date, li p ap fidèl nan maryaj tou. On fi w te pran ki pa t fidèl depi lè w t ap date, li p ap fidèl nan maryaj tou. An nou prale pi lwen, pastè. On moun ke w pran nan men on moun. Bon, sa, wi. Sa vle di se twonpe l t ap twonpe on patenè li t avè l, swa madanm, swa mennaj, li t ap twonpe moun nan avèk ou. Donk, pandan kounye a l avèk ou a, ou panse l p ap twonpe w tou. Waw, bon, ban m aplodi sa pou w, ban m aplodi sa. Redi l ankò pou mwen, redi l ankò pou mwen, cheri. On moun ki pran on moun nan men on moun. Ou fyè ou pran l? Ou panse pi bòn fanm ou pi bòn fanm ki fè w pran l? Se pou w di mesye a se yon kowonpi. Paske fò nou pale bagay la klè wi. Ki fè w ka pran l paske moun ki onèt la, ou pa ka pran l nan men yon lòt moun. E sa k fè lè w gen yon moun ou pran nan men yon moun, ou panse se yon afè w fè, w pa fè anyen. Paske menm moun sa w wè ki twonpe w, ki twonpe moun nan pou l vin jwenn ou an, l ap twonpe w ankò, l al jwenn yon lòt moun. Paske gon bagay pou n konprann, se yon demon l ye. Kounye a se la m vin pran dyab rasyal la, ki se Èzili Freda oubyen Èzili Dantò, ki posede le mal, oubyen les trois femmes d'Égypte, ki fè le mal la vin pa ka fidèl. Ki fè le mal la pa ka rete yon sèl moun. Ki pa gen kenn sans dangajman. Ki fè l pa gen kenn sans dangajman avèk yon moun. Sètadi ke nou pa rejwi dèske se yon moun ou pran. Pa rejwi dèske ou fè l kite madanm ni ou pran l. Pa rejwi dèske ou fè l kite mari l ou pran l. Erè, sa pa chanje anyen. Okontrè, ou vin gen yon moun ki gen plis pwoblèm nan men w. Alelouya! Sètadi ke nou rive nan yon tan kote pou n pa fyè lè se moun moun nou pran. Sa k fè la famille d'aujourd'hui nou la pou n konstwi. Nou pa la pou n detwi. Nou la pou n enfòme w. Sètadi ke madan marye, lè w lakay la, pa vin konpòte w tankou ti granmoun. Pou tout kò lage blap. Gon seri de moun lè w wè lakay yo, yo sanble se yon ti granmoun kannay, yon ti granmoun nèt ale, kò kraze, lestomak kraze, m pa bezwen di anyen ankò, nou konprann sa m di lè m di lestomak kraze, blip, lestomak kraze, blip, blaw. Fè respè w madam. Tu dois te comporter. Se vre w nan kay la, men gon jan w ranje kò w. Gon rad ou pa ka met sou ou. Pa di, oh, men m pa konprann anyen sa pastè ap di la. Ou pa byen konprann. Kou lòt pran l nan men w, w ap konprann pi byen. Paske anpil fwa yo pale nou serye, nou pa tande. Fòk gon pwofèt ki vini, pale, pale, pale an lang. Se lè sa n a di, oh, Bondye te di m sa, wi. Men nan famille d'aujourd'hui, nous sommes des prophètes et des prophétesses, paske n ap pwofetize nan lavi w pou konn kòman pou ranje kò w. Ou gon mari nan kay la, se pou ranje kò w avè l. Se pou ba l afeksyon. Ou pa ka tout jounen w fatige. Tout jounen body m fè mal. Oh, tired, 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 tired. Tout epòl ou fè w mal, tout kou w fè w mal, tout gòj ou fè w mal, tout estonmak ou fè w mal. Tout edifis ou tout edifis ou fè w mal, tout koksis ou fè w mal. Pandan ke gon lòt menm ki pa janm gen doulè li menm. M ta renmen nou tande, wè sa m ap di nou la. Sa m ap di nou la, se vre wi. Nou toujou pran moun pou sa nou ye. Pa janm pran moun pou sa w ye. Ban m bon poutèt sa non. Sa yon bagay revelatif wi la. Nou toujou pran mari a menm jan avè nou. Sonje sa sè Chaïna vin di w, le mâle est complètement différent de la femelle. Paske ou menm ou pa sou sa, oh entèl pa sou sa tou. Kiyès ki te di w sa? Mesye gason yo toujou gon bal o kanon. Gason an gen 2 bagay mwen toujou di w, m ap redi l ankò pou n tande medam, ki ka fè yon gason pa sou fi. Se swa l gen gentan manje deyò, vant li regle zafè l, vant li plen deyò, oubyen li gen yon vye sik ki deranje l, ki fini anndan l, oubyen l gen yon dyab rasyal ki anpeche li gen afeksyon pou ou. Se 3 sa yo sèlman. Apre sa pa gen okenn anyen, yon gason pa sou pik li. Pa sou pik li. An dotre tèm, sa nou vle eseye fè w konprann, e m kwè se yon bagay pastè di a plizyè repriz. Li di l divès fason e nan divès moman. Ok? E gon lè m konnen sa te fè mesye yo fache, m konprann pastè te di majorite gason pa konvèti. E Ok, gen men sa nou vle ou konprann de gason an jeneral. Gason an, zye l mennen l anpil. Redi l ankò e eksplike l. Zye gason an mennen l anpil. Sa l wè, sa k frape lèzye, ekstrèmeman enpòtan pou gason an. Ki ka diferan de fi. Gen fi ki konsa tou. Pa egzanp, talè a nou t ap fè yon ti echanj konsènan bèl machin. Gen fi ki renmen bèl machin. Men se pa tout fi. Epi, fò w di bagay la byen. Se yon machin mwen gen nan men m. Mwen m pran pwoblèm m kache, mwen m toujou di sa. Lè m nan Famille d'aujourd'hui, retire tout tit, mete yon kote mwen, paske m ap fè yon emisyon ki pa gen okenn tit ladan l, ki a karaktè imen. E toutotan nou ap fè emisyon a karaktè pastoral, nou poko ladan l. Paske fò nou kòmanse mete nou nan yon pozisyon pou moun viv avè nou, pou nou santi nou moun. Dèfwa lè nou met manto pastè a, nou genlè santi nou anj. Ok. On machin m gen nan menm frè e sè dans le Seigneur. Tande byen. Machin nan se yon brand new car. Men on luxury car. Fò nou di bagay la byen sè Chaïna. Wi, amen. M kanpe yon kote, epi m pral antre nan yon store, m pral achte yon bagay pou m manje. Paske m te gentan deyò bonè. Pitit mwen gen 2 jèn fi. Yo se yon bèl machin tou wi, men pa m nan pi bèl. Medam yo gade m, yo gade m, yo gade m. Medam yo sezi, yo ta desann machin nan pou yo vin poze m kesyon. Men mwen menm ki chita nan machin nan kounye a m kage. Ou konprann? M vire nan machin nan, men machin nan bèl vre. Onètman, e pa djòlè m ap fè non. Anben, ou konnen medam yo, yo fin achte yo menm pou y ale, yo pa ka ale non. Se machin nan y ap gade. M t ap di madanm mwen, èske ou konsa tou? Paske m wè fi tèlman renmen bèl machin. Se yon bagay m pa ka eksplike, li di m, a non, mwen menm, mwen m pa tèlman renmen bèl machin. Bon, e, ou konnen, e, se madanm. E machin nan li, e pou li li ye tou. So, li di li pa renmen l tou, men, la femme menm, nou renmen bèl machin, bèl veyikil, bèl bagay, bèl kay, bèl bagay. Epi kisa w te di talè cheri, sa w te di talè lè m di w medam yo ap pede gade m, yo gade m, yo gade m, sa w te di, se pou ki kouraj pou di sa w te di a. La pa gen, nou p ap kache men pou e pou di l sè Chaïna. Non sè Chaïna e pou di l. N ap tann ou sè Chaïna. E pou di sa w te di talè, sa w te di talè sè Chaïna. Sa w te di, sa w te di lè m di w medam yo prèske, medam yo tèlman gade m yo anvi vole sou mwen, wi frè e sè. E sa ke m ap di nou, si nou pa kretyen, priye pou mari w, epi mete w nan pozisyon medam, mete w nan pozisyon, m pale nou, paske anpil nan nou, relijyon kokobe nou. Kisa w te di sè Chaïna? Fò w di sa w te di a. Li di m konn voye wòch. Se de sè Chaïna di. Sè Chaïna wè la wi. Reponn sa w di a sè Chaïna. Di l pi fò. Kisa w te konn di talè sè Chaïna lè m di medam lè m di medam yo prèske vole sou mwen. Kisa w di reponn sa w di a Steevy. Tande pase. Sa w di anben reponn di sa w di a non. M konn voye wòch. Ou tande sa sè Chaïna di? Lè m di l medam yo ap gade, medam yo prèske vole sou mwen. Lè n ap priye sa nou konn di, hein, wòch nan konba kawòch. Sè Shaina di l konn voye wòch. Ok? Bon, m pa vle di w anyen. Jan w wè l la, e pa konsa l ye vre. Dèyè afè li, l ap goumen. L ap, l ap tire kout. L ap tire wòch, li di w e sa l di w. Alò, m ta renmen w konprann, medam, pa vin pran pòz Sè Jezi nou. Seyè Jezi, men de medam yo k ap gade pastè a, k ap gade cheri a doudou. Seyè, fè yo gras, fè yo gras. E sa, mwen menm mwen vle nou kòmanse edike tèt nou nan lòt nivo, pou nou kòmanse gen konpòtman d'une femme, paske relijyon kokobe nou fè nou kòmanse retire les vrais sentiments d'une femme pou nou rantre nan ti wobo. Paske relijyon vin fè yon pakèt medam vin tankou ti wobo. Kou yo vin konvèti, yo gen yon konpòtman ti granmoun. En en! En en! Kou moun nan vin konvèti, li gen yon ti konpòtman ti granmoun. Pandan se, pa bliye, se nan teni w te genyen mesye a te wè. Woy, gade yon pawòl. Amen. An, e nan teni rad long nan mesye a te wè. Kounye a la, lè w a mouche sa a, ou pran pa ti granmoun ou. Hey, my love. Wi, wi. E pou l di sa l te di a, mwen menm se pou m mete sekrè yo deyò. A ki teni, tande, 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 ban m analize avè w. A ki teni mari w te jwenn ou lè premyè fwa l te file w? Kòman fè teni sa depi lè w vin konvèti, ou fin marye, li pa janm wè l ankò? Enben, wè teni sa ki te chame l, ki te fè l vin pale avè w la. On lòt moun pral mete l. L ap still kontinye chame paske teni an. Pa bliye, sè Shaina sot di yon bagay la, First Lady di yon bagay, nou gade ak zye nou menm gason. An nou pran yon egzanp biblik. Gade sa k rive David. Wi. David, nan peryòd de gè, David pa al nan lagè, David al flannen sur le toit de la maison. Ki sa k pote David a tout kesyon Uri, Batcheba? Li wè Ou wè l wè. Le corps de la femme. Le corps de la femme. Pa okipe okenn pastè k ap vin pran pòz Sen Jezi yo. Mwen di nou sa. E Bib la di w e wè l wè, li wè. Je suis un bishop mwen menm. Lorsque le bishop vous dit quelque chose, pa okipe nèg yo. Paske mwen menm se la m leve, gon pakèt nèg ki vin pastè. Mwen menm, e la yo jwenn mwen. E la m leve. Si w wè m ap di w yon bagay, ou mèt tande sa m di w la. Afè konpòtman ti bout, ti bout granmoun, ti granmoun cheve blanch lan, fò nou kòmanse chanje l. Paske si nou pa chanje l, n ap pèdi mari nou chak jou. Paske lari a pa gen pwoblèm fi, e gen pwoblèm gason. Mwen sot moutre nou, nan yon peu de analiz, kòman lèzòm mal redwi su latè. Sa vle di ke lè w konprann ou kite yon gason pral jwenn yon lòt, se yon pongongon w pral jwenn trè byento wi. Paske sa w jwenn nan, fò w mande l ki pwoblèm li genyen, paske li gen dwa gen yon pi gwo pwoblèm ke sa w kite a. Pandan ke w te ka jere sa w genyen an. Men nou tèlman kretyen, nou tèlman sanktifye, oh, vous êtes des sanctifications. E pa sanktifye non, des sanctifications. Epi, epi grenn je nou menm, nou menm nan, grenn je nou ap gade bagay yo deyò a. Bèl moun, bèl kò, bèl jès, bèl mouvman. Epi ou menm ou rete tankou ti granmoun. Kouri tèt ou. Jezi pran mwen jan ou Jan ou wè m la, jan ou wè m la, O Jezi pran mwen. Epi lòt ti gengenn nan menm parèt. Pran mwen jan ou wè m la, se vre se sa. Oh, mesye a oblije gade. Qui chante si joliment? Hein? Regarde une voix, hein? Epi pa m nan menm. Pran mwen jan Lòt la. Pran mwen jan ou wè m la, Senyè. Jezi, pran mwen zanmi. Kòmanse gen yon rega. Et tout commence avec le regard. Kòmanse, tout commence par un regard. Mwen menm mwen vle nou chanje mantalite nou, pou nou pa pèdi zafè nou, pou nou pa pèdi boubout nou, pou nou pa pèdi mouche nou, pou nou pa pèdi madanm nou. Paske jan m wè bagay la prale la, nou koupab nan mond evanjelik la tou. Fò nou di sa wi, nou koupab paske nou fè yon movèz izaj de levanjil a moun yo. Nou koupab. E m ta renmen tout lidè tande sa, nous sommes des coupables de ce qui se passe à travers des familles, paske nou mal anseye yo. Nou mal anseye fanmi yo. Nou koupab. Paske moun nan konn tèlman kwè nan sa w ap di l la, epi l pa menm pote atansyon avèk boubout li, avèk mari l, nou koupab. Fò nou konsyan ke nous sommes des coupables de la division des familles. Jodi a, m lage sa. M lage sa. E pou l fè bwi kote pou l rive a, paske les leaders sont des coupables aussi. Se pa sèlman le diable. Nous sommes des coupables aussi, paske nou tèlman mal anseye moun yo. Jezi pral nan syèl, nou pral nan syèl, nou pral nan syèl, men san ke nou bliye moun yo sou latè yo ye, pou yo te kè sa yo genyen, pou yo te kè mari yo, pou yo te kè pitit yo, nou pa anseye yo sa yo. Nou pa anseye yo la responsabilité d'une femme. Nou pa anseye yo la responsabilité d'un homme. Dans le foyer. Dans le foyer. Nou pa anseye yo sa. Nou koupab de fissure sa, nou koupab de danje sa k ekspoze mond lan. Se sa k fè lè yon nèg ap vin pran pòz bon pastè, fè respè w. Nou koupab. E nou tout koupab. Nous sommes tous des coupables de la responsabilité de l'âme du peuple. Paske nou fè movèz izaj de moun yo. E nou transmèt yo mal levanjil la. Paske levanjil m wè moun y ap transmèt moun yo la, se yon levanjil ti granmoun, yon levanjil sentete, yon levanjil rive nan syèl. Pandan ke sou tè a, nou pa anseye madanm nan kòman pou l konpòte l nan kay la. Nou pa anseye mari a kòman pou l konpòte l nan kay la. Ou poko janm rive nan yon kay, si w ta fè yon sipriz pou madanm nan di, oh, mezanmi pastè, m te dwòl abiye, m te abiye dwòl. Paske yo toujou gon gwo moumou sou yo. Ou bliye anndan kay la, se sanktyè, se sanktyè mesye a li ye, ma sè. Tande? Vous êtes, vous avez été créés pour la gloire de l'homme et l'homme a été créé pour la gloire de Dieu. M pa konnen si sa m di a, li pa biblik, w a retire l si w vle. Men sa m di a biblik e l sètifye pa Dye. La femme a été créée pour la gloire de l'homme et l'homme a été créé pour la gloire de la femme. Mentnan, lòske w te kreye pou la glwa de l'homme, ou bezwen konpòte w nan kondisyon. E se sa k fè moun ki konnen yo, gade, yo kraze fwaye nou fasil. Yo kraze fwaye nou fasil paske yo konn kisa pou yo fè. Men nou menm nou tèlman fonse nan relijyon je fèmen tèt anba, epi nou bliye les réalités humaines. E m pral di yon bagay, pastè Jimmy te di dènyè fwa, li te yon ti jan deranje anpil moun, lè yon moun divòse, ou sou lis lanfè. M ap korije sa pou nou pou m eksplike kisa pastè Jimmy te vle di. Lè yon moun divòse, sa depann de laj moun nan, fò l ta refè vi l, pa vre? E gen de kondisyon l ka twouve l, kondisyon pa bon pou li. On moun ki te abitye manje, manje bon manje, ou panse l pral rete san l pa manje? Talk to me now. Konbyen tan w pral pran pou ret pou kont ou? Hello? Paske lòske l di sa, gon fòm li di sa. Paske pastè Jimmy Damas te gon kontèks li di l. Se paske l danjwe le tan le tan est fragile. E pa voye monte li t ap voye monte, men c'est une réalité réelle paske on yo toujou di w, excuse moi l'expression m ap pran yon egzanp avè w, chen k konn manje ze, l ap toujou manje ze. On fi k gentan nan zafè, li pap ka ret pou kont li nèt ale. Fòk gen ankenn moun k ap vin di yo pran vaksen, yo pran piki, m pa konn se e vaksen kovid yo pran. Ou pran vaksen nan venn ou, ou pa sou gason menm. Fè respè w tande. Se bagay sa yo, levanjil sa yo ba nou an ki fè jodi a nou pechadò pi rèd pandan ke nou gen san nan venn nou, nou gen santiman. Epi nou pran pòz sentete nou. Ki kote labib di 7 fi pral kouri dèyè yon sèl gason? Li biblik wi mes chers amis. Oh, Ezayi 4, sorry. Ezayi 4, Vèsè premye. Vèsè premye. An nou li l ansanm. An nou li l ansanm. Ezayi 4, vèsè premye. Paske bagay yo fò nou pale. Fò nou pale. Nou rete kòm bagay yo pa bon. Bagay yo pa bon non. Bagay yo pa bon. E sa k fè mwen m ap toujou challenge yon seri de nèg. Lè mwen mete yon vès one size fit all sou yo, m gen pwoblèm mwen menm. Paske fò vès mwen an m gade m nan glas, èske m byen abiye? Èske m kòrèk? Premyèman, se èske, èske, èske m ka chame madanm mwen la a nan teni sa a? Ya. Mwen menm m konn wè madanm mwen mete yon teni, m di konsa pase sa pa bon. Al chanje sa. E pa vre, cheri? Wi, toutan. Oh, mwen menm. Ok, ak kès w al, machin sa w al monte la avèk rad sa a? Non, al chache yon lòt rad met sou ou. M pa nan afè ti granmoun a moun mwen menm. M pral nan syèl je kale. M toujou di nou sa. E nou mèt kritike, zafè yon moun ki pale. M pa bay moun, m pase nivo kritik la. E sa ke yon moun ki kritike m, ou fè tèt ou mal, ou pa fè m mal. Paske m pase nivo kritik la deja, m pa nan nivo sa ankò. Moun ki nan siksè pa ka pè kritik. Fò w kritike l. Li fè siksè deja. I'm a successful man. So, ou pa, ou kritike m, se pi byen ou fè m byen. Paske kritik ou a p ap rive sou mwen. So, m ta renmen w konprann. Mande madanm mwen. Non, mwen m pale avè l klè, m di teni sa pa bon. Ou pa vin kouche, ou pa vin kouche kote m nan teni sa aswè a. Non, al mete rad sa sou ou, mete rad nòmal sou ou pou vin kouche sou kabann nan. Rad kabann pa rad ou fè kwizin nan. Rad kwizin nan pa rad ou fè anndan chanm nan. Atansyon. Oh, oh, sa l te ye la? Ann ale pitit. Esaïe 4 verset premye. Et sept femmes saisiront en ce jour un seul homme et diront, Nous mangerons notre pain et nous nous vêtirons de nos habits. Fais-nous seulement porter ton nom. Enlève notre opprobre. Amen. Wi, li l an kreyòl, pas. Wi, li l an kreyòl pou nou. Ezayi 4, vèsè premye. Jou sa a, sèt fanm pral kouri dèyè yon sèl. Jou sa a, sèt fanm pral kouri dèyè yon sèl gason. Y a di li, Nou ka responsab tèt nou. Wi. Men tanpri, kite nou di se mari nou ou ye pou nou pa wont devan moun. Tande, aktyèlman tan rive. Gen fi k di w li pa bezwen yon gason nan kay. Men l bezwen yon pitit nan men yon gason. Hello? Haa! Gen fi k pa gen pwoblèm pou l ka gen mari yon moun nan men l. Haa! Nou rive nan tan wi. Nou rive nan tan. So, si w pa jere pa w la, ou lage l, neglije l, li sòti ou pa menm fè yon ti kout fil pou w rele l, pou w mande l kòman l ye pandan jounen an. Pandan ke lè w te renmen, ou sonje, vire tounen, Hi honey, how you eat? What did you eat? You eat, you drink, what do you drink? Tout jounen w ap rele, w ap text. Sa se lè w te in love. Sa se lè w te ap date. Sa se lè w te bezwen marye. Men kou w fin marye, mouche a nan travay la, ou pa janm ba l yon ti kout fil. Li nan Uber a depi maten dèyè volan, ou pa janm ba l yon ti kout fil. Pou w menm mande sa l manje, kòman l ye. Hein! Talk to me now. Apre sa kounye a la, kou yon lòt pase pran l ap vini pase gade. Ede m priye pastè, ede m priye pas, pas ede m priye. Medam yo mechan pastè, ou poko fin jwenn. Y ap pran l, yo repran l. Ainsi soit-il. Paske nou rive nan yon tan nou neglijan twòp, nou lage kò nou twòp, nou blogodop twòp. Nou blokotop, nou konn sa m vle di blokotop. Nou lage kò n blap, nou lage kò n blop, bliw. Anben gen yon lòt frè mwen ki ramase kò li, menm lè l ap kouri ou pa tande son. Ou poko janm wè yon machin Bogota. Se blokotop, blokotop. Li pase nan yon wout san tibilans. Li fè bwi kanmenm. Anben, lage kò w bloblap. Gen k ap ramase w. K ap ramase mouche a pou ou, epi ou lage pou kò w. Dèfwa anpil nan nou konn panse, o mwen m pral jwenn yon lòt. Anben, ou se yon ekstraterès ou ye ou menm. Bon moun ki gen kò, moun ki solid nan vi a, ap kriye de yon gason. Epi ou menm menm ou genlè konprann ou pral jwenn yon lòt. W ap jwenn yon lòt mouche pwoblèm. W ap jwenn yon lòt k ap twonpe madanm ni pandan l avè w. Fè atansyon tande. Paske anpil nan nou, sa te fè m mal, kote m gen yon jèn fi k vin kote m, li di m, pastè, m konnen ou gen plizyè legliz, m ta renmen Bondye ede w jwenn yon moun pou mwen. Sa te atriste m. E yon pwofesyonèl. Hein? Yon jèn fi pwofesyonèl. Kounye a se nan tèt mwen m ap gade m wè kiyès nan nèg mwen yo. Mwen ap fè tèt mwen travay pou m wè kiyès nan ti mesye m yo m ka bay fi sa, m ka. Ou oblije, e pa fòt ou. Si moun nan vin kote w l fè yon demand, ou pa ka fè kòmsi w pa konprann. E tan difisil vre. Alò m ta renmen nou sezi sa m ap di nou la pou nou konprann mes chers amis. Sispann nan relijyon nou yo, relijyon sesi, relijyon sela, epi nou pa konpòte nou tankou yon madan marye solid, yon fanm solid. Lè m pale fanm solid, nou konn sa m vle di, pa vre? Yon moun ki sou men l, yon moun ki eklere, yon moun ki edike tèt li, On moun ki edike tèt li, on moun ki rafine tèt li. On moun ki aprann konnen limit li, epi li di, ok, m ap depase limit la. On moun ki amelyore tèt li tou, ki amelyore tèt li. Amelyore tèt li. Nou rive nan yon tan fò nou amelyore tèt nou. Pa kite moun ap vin diw bon, pou kretyen, fò toujou a moumou sou ou, ou mèt anndan chanm nan pitit, met yon kadna. Enben ok, met kadna tande pitit, kontinye met kadna. Epi jete kle a. Epi ret tann mari nan kay. Paske mwen m ap di nou sa deja. M ap di nou sa. Fi mari, pou plizyè bòn rezon. Fi mari, fi marye ak santiman. Fi marye par amour. Fi marye pour avoir une future de demain. Une famille, un futur. Men lòm, premye sa k atire lòm se la, se la beauté de sa femme. Hello, medam. Premye sa k atire yon gason, se la beauté de sa femme. Premye sa k atire yon gason ki fè l marye yon fi, se la beauté de sa femme. Ou tande medam? Tande byen, gason gen bon santiman tou wi, lè l ap marye. Men premye sa k atire l, se la beauté de sa femme. Les yeux. Ce qui frappe les yeux. Elle, il veut exploiter ce qu'il voit. Il veut manger ce qu'il voit. Le plat. Pran pòz moun Jezi Kris nou, epi pèdi tan, pa jere tèt nou, epi demen na wè kijan difisil li pral difisil pou nou. Paske pandan ou menm w ap jete sa w panse w pa bezwen an, gen 7 lòt ki a men anlè ki nan jèn boutilye. Gen la aktyèlman la ki pral peye tikè pou y al nan jèn boutilye pou Letènèl la gon mesye sot nan syèl la pou yo. An ou menm menm. Kounye a se enteresant w ap fè, pa vre? Se gwo gòj w ap fè, se gwo kòlèt w ap fè, se pran pòz sekwa w ap fè. Degaje w tande manman. Apre sa vin fè jèn vèy de nwi. Genyen m di w ki boutilye nan wòk la anlè a, nan karyann nan, nan raje a boutilye. Genyen ki nan ti mango. Paske moun ki te konn al lapriyè konn sa m ap di a. Ayiti. Gen moun ki pa al Ayiti pou vakans. Gen moun ki pa al Ayiti pou al wè moun. Gen moun ki al Ayiti pou l al lamante nan montay la pou Letènèl ba l on mari. Ou menm menm ou twò rive kote ou prale a, e sa k fè w ap pran pòz enteresan tou. Degaje w tande sè. Degaje w. Epi kriye Jezi, Jezi, Jezi. W ap kriye. Lè sa pa gen moun k ap ka reponn pou ou. Paske bagay la pa fasil. Si lè jèn, jèn fi edike, avokat, doktè, RN, NP, ap soufri. M ta renmen w konprann ou menm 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 menm. Ban m ranje vès mwen. Paske dèfwa fò oblije di moun yo bagay la klè pou yo konprann. Moun ki NP, moun ki jèn ak tout san yo sou yo, tout jenès yo sou yo, bèl moun eklere. Moun ki gen tout byen l ap soufri, li pou kont li. Gen yon fi, gen yon jèn fi m konnen k achte yon kay tou nèf, yon mansion pou kont li ladan l. Manman l mouri, li pa gen papa. Yon NP l ye. Timoun yo avokat n ap plede nan bawo y ap fè lajan, men yo pou kont yo. Ou menm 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 ou pa menm sou talon ankò. Moun sou talon pa ka jwenn moun. E ou menm ki sou soulye pla. Pran pòz enteresant nou, kraze tande, okipe paran nou, okipe manman nou, okipe grann nou, okipe zanmi nou, okipe okipe lè pwòch, bon patnè m nan, moun kò kèk nan travay ou. Ou pa wè son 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 twoup limenaz ou ladann? Ou pa remake sa? Ou pa remake gon pakèt medam nan travay la, ou pa wè son pakèt limenaz yo ye? Ou pa wè yo menm yo pa gen anyen yo ap regle ankò, yo fin rive kote yo prale a. Yo viv nenpòt kòman, ou menm antanke kretyèn gen kòman ou pa ka viv. Gen bagay ou pa ka gen lakay ou. Moun sa yo gen tout enstriman lakay yo. Lè w tande yon fi jèn ap vin di, mwen m pa bezwen gason ankò, pa okipe l. Gen yon bagay ki lakay la. Gen yon enstriman l genyen. Bay fò m pale avè nou klè pou nou fè ouvè grenn je nou tande. Pa okipe lè w tande y ap pale, mwen menm m pa bezwen gason, mwen menm m fini, m fini m gen grenn pitit sa. E vre? Gade figi yo. Okipe yo, epi al kraze fwaye pa w menm. Pa al jere nèg ou tande, al jere nèg ou, al jere yo. Jere nèg ou, e pa achte w ap achte figi gason an, jere l. Menm jan mesye al jere madanm nou. E pa achte w ap achte figi fi a, al jere madanm ou. Paske jodi a, si w konn pastè Gardel, tande byen sa m pral di la jodi a, si w konn pastè Gardel, ou konnen m, ou renmen m, ou apresye m, ebyen, aprè Bondye, men yon lòt, aprè Bondye, manman m, papa m ki te fè yon edikasyon lakay, a la mezon, men yon moun ki ede m anpil. Se madanm mwen. Men sèt fanm la, monchè, ou mèt wè m t ap preche, w ap gade l mal, m ap desann chè a pou m vin mande w, what's going on man? What's wrong? What's wrong with you? M ap preche sou chè a wi. M ta sispèk konnen w ap gad madanm mwen dwòl, m ap desann chè a pou m vin manke w dega pou m mande w sa k pase w. Paske anpil fwa nou pran pastè a kòm sentete, nou pran pastè a kòm anj di syèl. Mwen m pa anj di syèl mwen menm. M toujou pale yon moun. Ok? Ah! Klè, se mwen k konn sa m gen nan men m. Ah, m konn sa m gen nan men m, papa. Ou menm si w pa konn sa w gen nan men w, sa m pa ka fè anyen pou ou. E pa mwen ki te di w chwazi l. Men mwen m konn sa m gen nan men m. M ap kontinye bay pa m nan valè. Ou menm kontinye bay pa w la valè. E se sa k pral soude relasyon yo. Se aprann apresye valè chak moun. Aprann apresye efò mari a. Aprann apresye efò madanm nan. Aprann apresye amelyorasyon l fè nan vi w. Aprann apresye apresyasyon l fè nan vi w tou. Èske w tande sa m di la? Sa di ke ba l valè l merite a. E pa moun deyò, lè w tande moun deyò ap pale. Paske tout moun ki pran yon nèg, se kòmanse ba l valè ou menm ou pa ba l la. Ah. Yes, that's true. Anpil mari, madanm, pa janm aprann apresye mari yo. Nèg la mèt fè tout mil, 10 000 bagay. Ah, men se djòb li l ap fè. Se djòb li. Se djòb li l ap fè. Se pitit la pou okipe. M pa gen anyen m di non. M pa gen anyen m di. Se djòb li l ap fè. E vre? Ok. Kontinye di sa, tande. Anben, gen yon lòt ti gengenn li menm ki pase akote, k ap di l, Oh my God, you awesome, you work so hard. Oh my God, I will love to have a man like you. I will love to have a woman like you. Wow, you are precious girl. Oh my God, you are a hard worker. W ap konnen. Lòm aprann apresye rapidman l ka switch nan men yon lòt. Sèlman pou apresyasyon. Men nou menm nou pa janm aprann apresye. Ayisyen natirèlman pa konn apresye. Yo pa t edike nou pou n apresye. Jodi a m vin di w aprann apresye mari w. Aprann apresye madanm ou. Aprann apresye sa youn fè. Aprann apresye yo e ou pral wè kijan benediksyon an va apwoche, kijan l va kontan. Aprann apresye l. Aprann onore l. Sa vin di w kisa l ye pou m onore l la? Kisa l ye? Sa l ye pou m onore l la? Ou la fè djòb li? Ok, ok manman. Kontinye konsa tande. Jodi a inivèsite a di w fè respè w paske w sou lis pou pèdi mouche w. Ou sou lis pou al soufri tou paske gen anpil nan nou, nou pèdi moun nan ki te konn ba nou lebra. Ebyen, nou tonbe. Kounye a m pral montre w kote pou m konkli jodi a, ki kote w pral soufri. Se lè w kòmanse antre an aj. Lè w antre an aj, kote w bezwen yon zanmi, ou bezwen yon konfrè, ou bezwen yon patnè, ou bezwen yon zanmi nan kay la, ou bezwen yon moun pou dyaloge. Ok? Se lè w pral peye sa. Dye pa egare, lè l te wè Adan chagren, ki fè l ba l Èv. E li di sa, li pa bon pou lòm pou kont li. Li pa bon pou lòm pou kont li. Ok? Sa di ke li trè enpòtan pou nou gen yon inite, rete ansanm. E pa kòmanse ansanm epi nou pa ka fini ansanm. Se pou nou fini ansanm. Se youn nan pi gwo dyab nou gen kòm nasyon. Nou pa janm kòmanse yon bagay pou nou fini l. Nou kòmanse voye yon prezidan ale. Kou nou fin voye l ale, inite a kraze. Se la, epi nou te ini pou nou te voye l ale. Apre sa, nou pa gen anyen nou konstwi. M sonje m t ap pale avèk yon rabay. Rabay la, se li ki reprezante pastè nan sinagòg jwif yo. Misye di m, li renmen Ayisyen anpil paske l konnen Ayisyen se nasyon ki pèmèt yo se yon nasyon. Yo gon grati, yo trè grati, kòman, rekonesan anvè Ayisyen. Men gon pwoblèm li gen avèk Ayisyen. Li di m Ayisyen gon master degree, on master degree nan kraze brize. Men Ayisyen pa gon sètifika nan konstwi. Nou fò nan ede moun kraze. Oh pitit, pa okipe nèg la, separe separe w. Ou endepandan. Bele bele bele. Yo ba w konsèy la. Men lè bagay la gate nan men w, pa gen moun ki pral ede w. Ha! Ha! Men pwoblèm nan wi. Moun k ap di w achte chwal nan sezon lapli a, sezon sechrès, li pa vle ba l manje. Nan sezon kote gen sechrès, solèy ap kale, pa gen zèb. Li pa pale de w pote yon pakèt zèb vin ba devan chwal la. Ou nan won poko. Gen anpil moun se zanmi ki fè yo kraze fwaye yo, men kounye a ou single mother, kot zanmi sa yo? Gen anpil nan nou se menm pwòp paran ki fè nou kraze fwaye nou, kounye a men w single mother, kot paran sa yo? Gen anpil nan nou tou se nou ki deside kraze l, paske nou genlè konprann se te yon choz fasil jwenn yon lòt chanje, menm jan m al nan RRI, RRI kisa l di? Revoke, ranplase imedyatman. Revoke RRI, bon m pa t konn sa. Mèsi sè Shaina, wè gen bagay sè Shaina konnen m pa konnen tande. Sè Shaina gen zòrèy li nan lari a. RRI, revoke, ranplase imedyatman. M pa t konn sa vre levanjil. Kounye a la moun nan konprann se yon jwèt bagay la ye, epi revoke, m pa bezwen w, m ap jwenn yon lòt moun pou ede m ak timoun yo. E vre? Ou pral jwenn yon lòt moun? E dwa timoun? Trè byen manman. Degaje w. Kraze tande. E se sa m vle vin di nou jodi a. Èske w konn moun ki nan w lan? Depi kilè w te fete l? Depi kilè w te onore l? Depi kilè w te apresye l? E depi kilè w te ba l valè? First Lady, m panse ke nou salye, nou salye PDG Raoul Saint Flavin, nou salye mesye sa k ap fè yon gwo travay, nou salye w cher ami. Nou salye Marlène Orgat, nou salye Ruth Petit Homme Moïse, Sè Ruth Bondye beni w, sa fè it's been long time. Nou salye Gladys Romain, nou salye Fito Cadet, nou salye Manouchka Manou Saint Germain. E m vle onore, m vle apresye moun ki pèmèt mari yo ap tande, madanm yo ap tande. E gen moun ki chita epi yo di, m pap di w anyen. Epi yo nik lage Famille d'aujourd'hui. Gon moun ki mande si l ka jwenn videyo. Oh, si l ka jwenn videyo a. Paske nou rive nan yon tan, mes chers amis, mwen menm, e sa k fè m pa ka vin fè emisyon ki sanble a pa moun. M fè yon emisyon onèt, yon emisyon kredib. M vin di w sa m feel. M pa vin di w sa moun feel, sa m te li nan liv. E pa sa m ap vin regle la. Si m pran yon grenn pawòl nan liv, men fòk sa m ap di yo ka istwa pa m, ka temwayaj mwen, ka vi pa m. Jodi a, I'm successful. Not because I'm a Christian. Because I have God first, but I have a good wife. A great God wife. Sa vle di ke si w pa gen yon bon moun dèyè do w, w ap tèlman fè erè, w ap tèlman tonbe w pa leve, tout sa w fè ap kraze, ap pèdi. Yo rakonte yon madanm ki fin rich a mari l, yo te travay ansanm, epi yo reyalize grann choz. Epi, mari a gen yon sèl foli, e li pa ka annafè a madanm sa ankò, epi l kite madanm nan. L al pran yon jèn tifi, e se avèk ti jèn li an li vin anfè. Madanm nan oke, deside ale, madanm nan vin tonbe homeless. Ebyen, mes chers amis, madanm nan oblije vin gen yon lòt moun nan vi l. Misye pa t janm panse se madanm nan ki te bwenn nan. Anben, a tifi sa l annafè a, tifi a fè l pèdi tout biznis, misye tonbe homeless e madanm nan vin super rich. Kounye a, y ap esplike nan istwa ke se yon istwa ki tris men ki onèt. Epi, madanm nan rankontre avèk homeless la sou pakou l. Men se pa pa erè non. Paske misye kòmanse ap reswiv liy madanm nan, ki bò madanm nan al travay, etc. Madanm nan vin gen yon chèn dantrepriz. Epi, pandan madanm nan ap soti konsa, epi madanm nan gen yon rès manje l ta pral lakay li avè l. Epi, li twouve homeless la tèlman grangou, paske homeless la gen gwo chapo, l pa wè kiyès, epi l lonje l ba li, epi l ba l kòb. Men chak jou l ap fè sa konsa, li vin, e kòmsi li vin gon devlope yon abitid. Madanm nan santi gon bagay ki dwòl pou tout tan pou l gon atirans vè homeless la. Epi yon lè mesye a retire chapo a, epi l di cheri se mwen wi. Depi 3 zan w kite m nan, lòt fi a manje tout sa m gen. Li sou m, li rele m nan kot chak jou. Li fè m pèdi tout sa m te genyen, m pa gen avwa ankò. Madanm nan di l, I'm so sorry, si w vle travay avè m, m ap fè w travay avè m. Men m pa ka fè anyen plis pou ou. Sa pase ansyèn madanm nan. Se pou m eksplike w, dèfwa, Bondye konn fin chwazi yon moun pou nou epi se li nou jete. N al ramase yon kèlke choz epi ki pral vin detwi lavi nou demen. Mezanmi, ann reflechi. Ann repanse vi nou. Ann al apresye mari a. Ann al apresye madanm nan. Chache konnen sa k fè l plezi. Chache konnen sa k fè l plezi a. Se pa joure pou w ap pede joure tout tan, ou rele moun nan telefòn, w ap zam zam pou mari w. Li pa posib. Pou rele moun nan telefòn pou ap zamzam pou madanm ou, li pa posib. Moun sa w ap rele a se yon pi pa bon li ye tou. Li pa posib. Moun nan se li ki met makèt nan kay la. Se li, si nou ka anba yon twa, fò w reyalize li gen, li gen, li gen enpòtans. Ba l enpòtans li. Aprann apresye l. Se pa pè w pè l. Se pa lach ou lach lè w aprann apresye yon moun, lè w abitye, lè w al chache konnen sa l renmen, sa l pa renmen. Gen yon otè ki di, pa fè moun sa w pa ta renmen yo fè w. Ann al apresye youn lòt. Lè w ap soti mesye, aprann antre yon ti flè, yon bèl òkide pou madanm nan. Sa p ap koute w anyen, ou achte yon bouke flè, 50 dola, 30 dola. Sa p ap koute w anyen, ou achte yon bagay li renmen. Mwen bay egzanp, mwen bay egzanp. Pa egzanp, pastè konnen mwen renmen bwè ti kafe m. Non, e pou di sa byen fò. Non, ou pa kab di l pa konsa. Li antre, fò li pase swa nan Dunkin' Donut oubyen yon bagay, l achte ti late l konnen m renmen. Late, late l renmen, late, late. Late. M pran l nan late a tou. M pran l nan late a. Lè m ap regle afè mwen, fò m pale klè. Kou m bezwen regle jounen m, paske. Atansyon wi, pastè, sonje talè ou te di nou pa fè anyen. Wi, non, m ap pale regle lajounen. Quand je veux régler ma journée, n'est-ce pas? N'est-ce pas? Je parle français, n'est-ce pas? Ebyen, m kòmanse a late nan maten. Èske w konprann? Epi, m kòmanse a late. Gon jan, tankou yè m met ajenou, m ap bo men l. Je prépare ma soirée. Èske legliz la la? Pou n priye. Èske kretyen yo ka di amèn? Pou n priye. Pou priye, pou adore. Au moment de la prédication, le message va être rempli d'onction. Alléluia. Oh my God. Sa vle di ke fò prepare legliz la. Ou pa wè avan w pase predikatè legliz la, ou pase yon adoratè, yon adoratris ki pou prepare nanm pèp la. On late prepare, kòmanse prepare nanm pèp la. On chokola li renmen hot chocolate. Li renmen black chocolate. Chokola ki pa gen melanj. Fò m chache yon kote ki gon black chocolate. Dark chocolate. On dark, on black. M ap rezoud biznis mwen. M pase m achte yon flè. Ou konprann sa m di w? Jan m sou chè, e pa konsa m ye non. Lè m sou chè, m sou chè. M toujou di nou sa, lè m ap fè levanjil, m fè levanjil. Men lè m ap regle afè fanmi m tou, ranje kò avè m. Ok? Se mwen te kè fanmi m. Dèfwa m pran pitit mwen m al engawout. M bezwen fè yon moutre nou, kite tan fin bon pou nan, pou tan ti jan bagay pou m al moutre w kòman m ap fè ti cheval avèk timoun yo. M ap kouri avè yo nan pak, n ap jwe boul. Paske nou pèdi sans sa yo. Nou pèdi sans sa yo, nou pèdi sans afektif yo. Kite restoran yo fin estab, m ap moutre w, nou pral nan restoran pou moutre w kòman fanmi antann. Nou pèdi sans sa yo. E sa ke jodi a gen tout pwoblèm sa nan mitan nou. Gen wè gen moun ki raple w wi. Pastè Gardel te kwè ou pat nan anyen. Non, men tande, n'oublie pas, j'ai bien dit la louange et la prédication. Ma sœur ne pa chanje bagay yo. Ok, je parle de la prière, l'adoration et la prédication de l'évangile. J'ai bien parlé moi-même. Èske legliz la avè m la? Si legliz la pa di amèn, di amèn, di amèn, di amèn, frè e sè dan le Senyè. Fò nou aprann apresye yon levanjil konsa. Amèn. Se pou m eksplike nou, si ou pa prepare jounen w nan de mo, si e joure w ap joure, mon frè, ou gen pwoblèm a legliz la. Ou pa ka chak kou moute se joure, pale anpil. Nanm legliz la pa prepare. Alors, c'est pour vous dire que vous avez la préparation à faire. Parce que la femme est émotionnelle. Amen. Ebyen, il faut préparer l'émotion de cette femme. E tout fi ki eklere konprann lè mari l kòmanse ap fè bagay sa yo. Ki sa l di? Lè w ale nan kitchen nan, ou lave tout veso yo. Ah, pa fè m sa timoun. Timoun nan gen diaper li, ou chanje l diaper li, ou benyen l. Une femme compréhensive, n'est-ce pas? Une femme avisée, n'est-ce pas? Li konprann vit. Si lakay ou gen mwayen pou pase mòp, li wè w leve w ap pase mòp, n'est-ce pas? Si lakay ou se kapèt, li wè w ap vacuum, n'est-ce pas? Non men sa, ça te signale sur. Paske nou pèdi sans bagay yo. Se sans lan k pèdi, ke n ap eseye remete w sur la voie pou pa al fè nofraj, oubyen pou pa al ateri nan movèz andwa, pou lou a lyon pa manje w. Paske m di sa deja, relijyon detwi nou. Relijyon detwi nou. Jodi a, pi fò fwaye k divize, se relijyon ki detwi divize yo. Paske yo pa chita pou yo anseye nou sur la bonne marche et sur le respect mutuel des conjoints. Yo chita sèlman ap pale nou syèl, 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 san ke yo bliye si tè a pa prepare, ou pa nan syèl ou menm. Il faut préparer la terre d'abord avant de penser avec le ciel. Alò fwaye tèt anba w ap pale m de syèl? Ki syèl? Alò, vwala. Nous, nous sommes parvenus à un moment pour préparer l'atmosphère. Et mes chers amis, non seulement préparer l'atmosphère, mais préparer ce qui va être arrivé. Anonse, gon siy d'anonsiyatè. M p ap di plis jodi a. Al avize, al ankouraje mari w. Lè w rive nan store a, lè w fin achte pou ou, achte yon kosaj pou li, achte yon chemizèt pou li, achte yon soulye pou li, achte yon chemiz pou li. Bring something to him, bring something to her, you will see the difference. Aprann apresye moun. Nou pa gen kouraj sa pou nou di moun nan, merci chérie, tu avais bien fait. Merci Annie, merci, merci. Fò di moun mèsi. Gen moun k ap tann pou yo di l mèsi, men l p ap janm di moun mèsi li menm. Fò aprann remèsye moun nan dèske l se mari w, li se papa pitit ou, li pran swen pitit li. You have to tell him, I really appreciate you. I thank God for you because not only husband, but a good father. A good father. Di moun nan sa. Se pa flate w flate l. Se pa flate w flate l. Ou apresye l. E sa ap antre nan santiman l. Sa ap antre nan nanm ni. Sa ap fè l fè plis efò. Amen. Cheri, ou pale yon ti jan gaye, e m ta renmen lè w ap pale, paske m renmen tande w, m renmen wè jan w ap byen eksprime, m ta renmen w di sa konsa. Menm lè w ap korije mari w oubyen madanm nan, there is a way to do that. Ba yo gon fason, ann pa pèdi sans yo, ann retounen nan sans fwaye yo, nan sans relasyon yo, e Bondye ap pran plezi. First Lady, ton dernier mot a Fifi. L'heure nous fait la guerre, ebyen, e jan nou pwomèt, se yon sijè ke n ap kontinye paske jan nou poze w kesyon an, e nou espere ke ou p ap sèlman e interact nan live lan, fè kòmantè, epi aprè sa bliye tout sa nou di. Men ke kesyon sa li kontinye ap repase nan lespri w. Kòman, a kèl pwen ke w konnen mari w? Ou konnen gou l yo, jan nou di a. Men sitou, e èske pa gon bagay ou fè kontinyèlman ke l pa renmen, men ou pa menm prete atansyon ke l pa renmen l, paske l pa di w anyen epi w kontinye ap fè l. Mari e madanm. Donk, a kèl pwen ke w, e sonje ke vrè konnen moun nan, se nan dyalòg, se nan kominikasyon, se nan pase tan ansanm, se nan tout yon seri de moman kote ke nou genyen de moman d'intimité, de moman de dyalòg, de moman de kominikasyon ki pral fè ke nou vrèman konnen lòt. E gon bagay nou toujou di ke nou pa vle bliye. E se youn nan rezon ki fè ke kominikasyon an li dwe kontinye, li dwe yon bagay ki pa janm kanpe. Poukisa? Paske gen de bagay ki ap chanje tou. Gen de bagay, gen de gou k ap chanje. Dèfwa, menm kèk trè nan tanperaman nou konn pa egzakteman menm jan an. Sa vle di moun ke nou te konnen, ou konprann, dans le temps passé a, ou konprann, li gon ti chanjman ki opere nan li. E se youn nan rezon fò nou rete sansib a, ou konprann, jan ke madanm nan, jan ke mari a ap chanje. Ou konprann? E gen anpil bagay ki ka pòte yon moun a chanje. E se sa k fè li enpòtan pou konnen moun nan. E pwochèn fwa tou nou pral pale pou konnen antouraj moun nan, pou konnen ki kantite zanmi l genyen, ki kalite zanmi ke l genyen, ki zanmi k ap pale nan zòrèy li, ki zanmi ki ka ba l yon seri de konsèy ki petèt swa pwo oubyen kont maryaj la. Donk, tout yon seri de bagay ke vrèman nou dwe prete atansyon a yo menm. Malerezman, l'heure nous fait la guerre, nou pwomèt 3 priyè. Wi, 3 priyè. Nou pa ka ale san nou pa fè yo. Nou pral fè 3 priyè, men m ap di w al fè sa ou potko fè a. Al ankouraje moun nan. E m ap di pi lwen First Lady, menm si ou pa t ap viv a mari w ankò, se papa pitit ou. Ou wè l te kè pitit li. Rele l, apresye sa. E m ap di w, wè si w fè sa, sa ka retounen la source à sa place. Ah, ou pa ta fon ide. Gen de jan ou konn apresye yon moun, ou fè moun nan santi ah, li gen valè. Anpil fwa gen anpil relasyon k kraze paske nou youn, moun nan santi l pa gen valè avèk entèl. E lòt moun sa ki swadizan ap jwe nan jwèt ou a, se paske l ba l valè ki fè l gen li gen l nan men l. Enben, ou ka retounen l lakay ou si w aprann apresye l. E pa flate w flate l. Oh, monchè, sa a, m pa bezwen l ankò. Please, stop. Lè n ap fè gwo gòj la, e pa anyen serye, n ap pase mizè, nou soufri pi rèd. Kò nou, nanm nou, lespri nou ap soufri. Poukisa w ap moute gòj ou a? Kalme w. Aprann apresye sa moun nan fè ki bon. Jezikri di nou, fò n aprann ba l glwa. Fò n aprann onore l, sa l fè ki byen. Enben, kisa? E les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Se nan Jezi santiman sa yo sòti. Moun nan mèt fè 10 000 bagay, ou pa janm gen pou di. Zanmi w lan fè yon bagay ki pa gen sans, ou gentan rele l, ou tèks li, ou voye monte, ou gade ou pran Facebook pou ap ankouraje zanmi. Enben, si sa w vle fè la, al ankouraje mari w, al ankouraje madanm ou, al ankouraje papa pitit ou, al ankouraje moun ki fè w byen, al di yo mèsi. Al di, I'm so sorry, you are the best, you are really special. Al manyen di moun nan bagay sa a. Retire kò nan sistèm antik nou te ye a pou n antre nan sistèm moun eklere, moun ki gen revelasyon. Nou pral priye pou 3. Premyèman, moun ki poko marye, ki ke Bondye gen plan sou lavi w pou marye. E dezyèm moun nou te di, moun ki nan fwaye, men ki fwaye an difikilte, ki gen des turbulences familiales. E twazyèm nan, se moun ki marye, men ki poko anfante. An nou mare fwa nou ansanm pou nou fè priyè sa yo. Céleste Père en Jésus-Christ, Papa n ki nan syèl la, nou beni non w pou se moman beni. On moman ki makan, ki rete memorab e inoubliyab. Paske Seyè, pèp ou ap mouri fot de konesans. Mèsi dèske ou te ka itilize nou atravè lè referans, atravè leksperyans, atravè lajwa, atravè lonètete, pou nou ta di pèp ou e tout kategori, men kòman sitiyasyon ye. Papa, m priye pou tout moun, tout jèn, tout jèn dam, jèn gason ki poko marye, men ki vle marye. Men gen obstak kèlkonk, swa obstak santimantal, obstak fizik, yon obstak ekonomik, yon obstak satanik ki bloke yo. Nou mande w pase vizite yo kounye a e ravaje tout fòs ki ta vle kanpe an kwa kont yo. Paske le maryaj se yon enstitisyon sakre. Mwen beni yo kounye a Seyè, m deklare yo debloke a tou zega. Papa m priye pou tout fami ki marye, mesye, madam, men ki ap pase de moman difisil, k ap travèse, alelouya, le l'ombre de la mort, k ap travèse, alelouya, on vale de divòs, k ap travèse on vale de dispit, on vale, alelouya, de konfli. Nou mande w tanpri yon entèvansyon pou yo menm, paske w konn mete lapè kote k pa gen lapè. Nou deklare lapè nan fami yo, Seyè. Lamou nan fami yo, lajwa nan fami yo, restorasyon nan fami yo, libète nan fami yo, Seyè. Gen moun, Seyè, se pa anyen l gen, l pa konn kisa l gen a madanm nan, men chak fwa l wè l, fò l joure. Gen moun, chak fwa l wè mari a, fò l di yon bagay. Mwen mande w lapè nan fami yo, mwen mande w lapè nan santiman yo, lapè nan fanmi yo, lapè nan santiman yo, lapè nan nanm, lapè nan lespri, lapè nan kò yo, e lapè nan finans yo, lapè nan timoun yo, Seyè. Papa, m priye atravè lemond, des milliers de tes enfants qui écoutent à travers le monde, e pou beni yo nan lè sa a. Fanmi an difikilte yo, nou mande w tanpri sele yo nan lamou, nan linite, nan konpreyansyon, nan respè mityèl. E m priye, favè sa a va akonpaye yo kounye a. Papa, m pote ba ou lè fanmi an difikilte, kote, Seyè, gen yon rezon kèlkonk ki bloke zantray yo. M mande w ouvri pòt, tout pòt zantray, tout ovè, se pou tout moun ki pa t janm ka ovile, ovile, se pou yo kapab pran, alelouya, pami sa yo ou beni nan ane sa a. Mwen deklare ke ane sa a, se yon ane de pleyad de pitit, yon ane de pleyad, zantray yo beni, zantray yo fètil, tout sa ki te gen, o, alelouya, yon dyab, yon baka de sterilite, paske la sterilite ne vient pas de Dieu, men m priye, Menm moun ou te deklare steril, ebyen Seyè, alelouya, lapriyè fè l vin fètil. Papa, m priye, ou va fè kèk moun ki te yon Àn vin, alelouya, von Samyèl. Mwen priye fò nou gen yon pakèt Samyèl ki fèt nan mwa, nan ane 2021 sa a. Fò nou gen yon pakèt, alelouya, Estè. Fò nou gen yon pakèt moun ou beni, Bondye. Tanpri, Sentespri, m mande w antre nan zantray, debarase zantray yo de tout vye alyans, tout vye alyans ki te mare yo, tout vye alyans ki te bloke yo. Mwen deklare dans le nom précieux de Jésus-Christ, yo libere au nom de Jésus. Seyè, beni e sanktifye pèp ou. Mwen priye, se pou priyè sa yo monte, gras la desann, pou nou tande de temwayaj vivan apati de jodi a. Seyè, ke yo make dat sa a, dat delivrans yo a, dat mirak yo a, dat pwodij la, dat deblokaj la, dat yo ansent lan, dat yo marye a, dat Bondye ou fè gras la. Se pou sa yo, Seyè, ki t ap viv ansanm men ki potko janm marye, se pou yo pran konsyans, pou yo alelouya, antre dans le lien du mariage. Se pou sa yo, Seyè, ki te ap viv dans l'illégalité, se pou yo jwenn, alelouya, stabilite yo. Se priyè nou adrese, nou akòde nou ansanm avèk le Père, le Fils, le Saint-Esprit, e nou akòde nou ak First Lady au Père pou nou fè priyè sa a. E a chak moun ki akòde yo, ki gen lafwa, nou priye, ou va beni e sanktifye au nom de Jésus-Christ, notre divin Sauveur. Amen et amen. Glory to God. Amen and amen. Ebyen, ami de tout part, se toujou yon chagren lè nou pral pran konje de ou menm. Men, ou konnen kisa w ka fè? E toujou lage l sou gran TV lakay ou a. Toujou pase l lakay la. E nou pwomèt ou gen kèk DVD nou pral fè pou nou kapab ede w kapab genyen yo an DVD, pou w ka genyen yo an CD, e pou ke w kapab kontinye nouri nanm ou e nouri fanmi ou. Paske gen mari ki pa la, men si w te gen DVD a, ou te ka repase l pou li, pou fè l tande kalite bèl moman sa a. Gen madanm ki pa la, ou te ka voye l ba li. Gen de koup ou tande ki an difikilte, voye yon DVD fè yo kado, e m garanti w, y ap jis pran tan pou yo tande l. E avan nou soti DVD sa yo, nou pral lapriyè sou yo, pou moun nan depi l wè foto k sou DVD a sèlman, se pou l tande l ba nou o non de Jezi, e pou chanjman fèt. E chanjman k kòmanse fèt yo, y ap kontinye fèt, paske menm jan gen ajan k ap kraze, men Dye gen ajan k ap konstwi. Sur ce, mwen menm mwen deja di w mèsi, e mèsi dèske w pataje, mèsi dèske w share, mèsi dèske ou like, mèsi dèske w subscribe on YouTube, e mwen avèk First Lady, we love you so really very much. First Lady, ki dènye mo w ta kite pèp Bondye avè l pou n ale? Ebyen, avan tou nou vle remèsye tout moun, nou kwè Bondye, nou priye ke w te beni, e nou espere wè w ankò an pwochèn fwa ke nou va ansanm, e nou ap kontinye priye pou ou menm, donk ou menm tou kontinye priye pou nou menm. E jan nou di w, pa sèlman kontante w tande, pa sèlman kontante w fè kòmantè epi interact sou live lan, men tout sa ki di yo, ebyen, fè yo sèvi yon bagay kotidyen pou ou menm. Repase tout sa ki di yo, tout sa ke nou diskite yo, reflechi sou yo, panse sou yo, pou avansman fwaye pa w, pou avansman fwaye kèk zanmi, kèk moun nan antouraj ou. Donk, dèfwa, petèt nou konn gen kèk zanmi ki pa renmen rezo sosyo, ki pa konnen yo, men fè yo tande kèk nan konsèy sa yo, oubyen pataje kèk nan konsèy sa yo ansanm avèk yo. Lè nou gon seri de sitiyasyon ki prezante a nou menm, ebyen repanse a tout sa ke nou tande, tout sa ki di pou nou kapab bay de bon konsèy, paske li ekstrèmeman enpòtan. Sonje sa pastè Gradel di, premye moun ki pale nan yon dosye, anpil fwa se li k detèmine kòman dosye sa a pral ale. Donk, ke ou menm ou kapab yon ajan de pè, ke ou menm ou kapab yon ajan damou, e ke ou kapab konnen tou pou chèche de moun ki kapab yon ajan de pè e yon ajan damou lè ou menm ou nan bezwen. Pa pran nenpòt ki moun antre nan biznis ou. Pa pran nenpòt ki moun antre espesyalman nan kesyon fwaye ou, men avan tou, pèmèt ke Bondye li toujou rete e demere e ke Bondye gide ou vè yon moun, si ou pa santi ou gen kapasite pou jere pwoblèm nan, pou l gide ou vè yon moun ki non sèlman moral, men ki espirityèl, ki genyen la crainte de Dieu, ki kapab gide ou pou rezoud pwoblèm, kèlkeswa jan l prezante a, pou rezoud pwoblèm sa a, e Bondye va jwenn glwa li, e ou menm ou va soti beni avèk fanmiy ou. Ankò yon fwa, mèsi pou ekout ou, mèsi pou prezans ou, ki te la ansanm avèk nou dès le début. Nou ap oblije mete fen, men nou kwè Bondye, jan nou di, pou nou kapab wè yon pwochèn fwa. Nou priye Bondye pèmèt ou pase yon bòn fen de joune, yon bòn fen de semèn. Pa bliye, n ap tann ou demen swa, silvouplè. Demen swa nan Fire Night, se pa 10 è nan Long Island, men se apati de 7 è du soir. Donk, n ap tann ou de trè to, paske se dènye vandredi du mwa. Donk, chak dènye vandredi du mwa, se a 7 è du soir ke nou reyini. Donk, n ap tann ou de trè to e n ap fini egalman de trè to. E n ap tann ou egalman nan samdi maten nan Brooklyn. Donk, demen swa, se nan Long Island, nan 66 East Dufferin Boulevard, Deer Park, New York. Zip code la se 11729. E samdi maten, se nan Brooklyn n ap tann nou, nan 4021 Flatlands Avenue, Brooklyn, New York, 11234, nan corner Troy. Troy and Flatland, apati de 10 è du maten. Pou samdi. N ap tann nou samdi. Chak samdi. 10 è du maten. E dimanch? Dimanch, n ap tann nou toujou nan Brooklyn, 4021 Flatlands Avenue, apati de 7 è 30 du maten pou premye sèvis nou e dezyèm sèvis nou apati de 10 è 30 du maten. E ankò a Long Island nan dimanch aprèmidi. pou de sèvis nou ki ap apati de 3 zè de laprèmidi e ozanviwon de 4 è 45, 5 è, n ap genyen l nan 66 East Jeffrey nan Long Island. E dènye sèvis nou pou jounen dimanch lan, se nan Connecticut Campus nan 901 Kings Highway East, Fairfield, Connecticut, 06805. Zip code. 901 Kings Highway East, Fairfield, Connecticut. Zip code lan se 06805. Yeah. Epi se yon fanm ki gen bon brenn, bon brenn. E apati de 7 è 30 du soir pou Connecticut. Trè byen. Vwala, nou gen tout enfòmasyon yo. Nou salye tout pitit nou yo New Jersey, Repiblik Dominikèn, Pastè Emmanuel, nou salye w. Nou salye tout pitit nou yo nan Las Vegas, Las Vegas, se sa? Los Angeles, Los Angeles, Massachusetts, Sè Shirley, Sè Sabrina, nou salye tout ki Florida yo, moun ki, nou salye Frè Chelou Lizer, Sè Nicole ki South Carolina, nou salye, mezanmi se pa de moun, nou tout moun Connecticut nou yo, nou salye ekip New Jersey a, Sè Sylvestre, God bless you. Nou salye moun manm legliz Brooklyn, Long Island. Long Island pli ta, n ap tann ou, nou manke bliye pli ta. Long Island, Long Island, etid biblik pli ta, chak jedi apati de 7 è 30, nou gen etid biblik nan Long Island pou 9 è 30. Alò, Sè Charina, nou santi nou kontan, nou rejwi dèske nou gon pèp ki konprann travay la, ebyen, you should be real. Al fè djòb la, al apresye. Rele moun nan. Hey love, m apresye w anpil pou bon travay ke w fè. Petèt gen mari ki pral etone, gen madanm ki pral etone wi, paske w pa t ko janm fè sa. Ou t ap kritike sèlman. Men ann gade valè bonte moun nan genyen, e bonte yo depase kritik yo. Ebyen ou pral konprann. Ou pral retounen renmen mari w plis, ou pral retounen renmen madanm ou plis. We love you. Wi, wi deja miss you. Ebyen vwala, n ap tann ou demen swa, epi dimanch pou ankò moman beni avèk El Shaddai, El Shaddai. God bless you all. Ebyen cheri, love you. Can I? Oh my God, this is a beautiful kiss with love, with kindness. God bless you. Al fè sa pou mari w, epi al fè yon ligne de miel, poukwa pa. Ale, Bondye beni nou. La famille d'aujourd'hui antre lakay ou, al pataje l a mari w, fanmi w. Love you all. Yes, yes, yes. Ebyen, you are the best. Thank you for so very much for your watching. Thank you. God bless you all. Ale, mwen renmen w.